Kòman nou ye konpatriyòt? Bondye beni nou. Pandan m nan break la, m fè yon lòt ti videyo pou nou. M pap bouke di nou enpòtans sa ki sa genyen lè chak Ayisyen pale. Lè chak Ayisyen chwazi di yon bagay, eksprime sa yo santi alega de jan peyi nou ap fonksyone. Paske gen anpil nan nou ki deyò, se pa vle n pa ta vle rete lakay nou, men malerezman nou oblije, nou oblije deyò. Ebyen se menm konsènan menm konplo ki fèt yo pou Ayiti nan eta sa a, se menm Ayisyen ankò, n ap kontinye di li, se menm Ayisyen ankò ki konplote pou fè li. E maten an m t ap tande Ti Modi ki te gen pou envite ansyen senatè Steven Benoît ki t ap pale, ki t ap reyitere pou mwen, ki t ap di, ki t ap fè nou konnen tou ankò ke tout sitiyasyon Ayiti ladan yo, tout bagay ki pase yo, se konplo menm Ayisyen. Ou konprann? M t ap tande misye ki t ap eksplike 1915, jan m t ap di nan videyo pase a, 1915, se menm senatè avèk depite ki te aksepte, ki te siyen akò pou Ameriken vin okipe Ayiti. Ou konprann? Ki fè tout deriv yo fè yo. E zanmi Sphinx, m pa konn si w t ap tande senatè a, oubyen apa de lòt bagay ki ka genyen de predominans Ameriken sou Amerik Latin nan, tou sa yo. Men, gen seri de desizyon Ameriken pa enpoze w konsa vrèman. Sa vle di la, wi, li mande w yon seri de bagay, men tou, si w vle, ou ka di non. Ann pran le ka de El Salvador. El Salvador, prezidan Bukele, yo ba misye anpil presyon. Yo ba misye anpil presyon, men misye reziste epi pou l fè peyi l avanse. Ou konprann? Enben, se menm jan tou. Misye t ap eksplike ke an 2000, 2010, 2009, 2010 yo, kote ke menm nèg yo, senatè avèk depite yo, siyen akò pou ba Clinton menmiz sou peyi a, menmiz sou politik, menmiz sou yon seri de priz de desizyon. Ou konprann? Men kiyès ki fè li? Se pa Clinton ki nèk vin enpoze l non. Men se menm Ayisyen ankò ki aksepte, ki dakò pwopozisyon yo. Ou konprann? Yo dakò pwopozisyon yo pou enterè pèsonèl yo. Ou konprann? Misye ap di w konsa ke se yon pakèt senatè avèk depite ki te siyen, ki aksepte demagoji sa yo ki fèt la. Jiskaske nèg yo vin akouche Michel Martelly ba ou, paske Michel Martelly se menm Clinton ki te enpoze nèg yo bay Michel Martelly. Men piske nèg yo pa genyen san patriyotik la vrèman, nèg yo pa kiltive le patriotisme, ebyen nèg yo ni le patriotisme, ni le nationalisme, ebyen nèg yo aksepte yon seri de bagay, nèg yo aksepte pran yon seri de desizyon, men pou enterè pèsonèl yo, pou enterè pòch yo. Sa vle di, jan de bagay sa yo, si pa gen moun ki denonse yo, byen ke gen de bagay misye pa vle rantre ladan yo, pa vle site non yon seri de nèg ki patisipe nan yon seri de zak, ann di banditisme entre guillemets, paske yon nèg k ap fè yon seri de, pran yon seri de desizyon pou kraze peyi w, sa se zak banditisme li ye. Ou konprann? Se gang nèg yo ye tou. Ou konprann? Byen ke misye pa vle rantre pou l site non nèg yo, nou ka konprann sa. Men nèg yo se de bandi nèg yo ye. Ou konprann? Politik, klas politik la, se yon klas sal. Ou konprann? Se yon pakèt bandi ki koze Ayiti nan sa li ye a, epi Ayisyen twouve yo nan sa yo ye a. Ou konprann? Men m panse ke li enpòtan, jan m toujou di a, pou chak Ayisyen eksprime yo. Tiktokè yo, si ta gen yon tiktokè ki enfliyan, ki tonbe sou videyo sa, mesye, ann pale peyi. Ann pale peyi, ou konprann, ann kritike, ann denonse sa k ap fèt yo mesye. Menm jan yon pakèt lòt nèg fè deja, menm si lè w ap denonse, lè w ap pale yon seri de bagay, yo di se views, se peye yo peye w. Men malgre sa, pe enpòt mesye, ann pale, ann eksprime. Zanmi m Slinks, ou son sosyològ. Pale men, pale men, byen ke nan peyi w ap viv, m ka konprann sa. Men l enpòtan, mesye, nèg ki etidye yo mesye, e nou wè, nou ka pale, nou wè sitiyasyon nou ka pale. Pale mesye, pale, pale pou moun ki pa konnen tande nou. Gen yon pakèt moun ki se paske yo pa edike, ki yo pa fòme, yo pa tande yon seri de bagay, yo pa tande yon seri de pawòl pale. E sa k fè yo kontinye ap bay yon seri de nèg ochan jiskaprezan. Ou konprann? Men nou menm, ki plizoumwen fòme yo mesye, pale, pale pou pèp la ka tande. Pale pou pèp la ka tande. Nou menm ki se kretyen, kretyen, men ann rantre, ann rantre ann pale. Politik pa jan, pa gen sèlman aspè negatif sa. Politik ki gen a wè avèk sosyete, ki gen a wè avèk sosyete mesye, ki gen a wè avèk kominote. Li gen a wè avèk tout yon seri de desizyon k ap pran pou bòn mach e kominote nou. Politik pa sèlman sal jan nèg yo fè l la. Alò, mwen m envite tout kretyen rantre nan pale, ou konprann, menm jan Bib la di ke la justice élève une nation. Ou konprann, si nou pa pale pou jistis fèt, si nou pa pale pou yon seri de bagay aranje, anyen p ap janm pase. Ou konprann? Anyen p ap janm fèt vrèman. Lè yo pale de mal en pire. Alò, mesye, Ayisyen parèy mwen yo, an nou pale, an nou degaje fristrasyon nou, san nou pa joure, san nou pa di betiz, san nou pa ensilte lòt moun, men nanpèch ke nou di bagay yo jan yo ye. Bondye beni nou. Shalom.